Istwa twa timoun lekòl ki tonbe damou. Ou konnen m te bezwen w se fè ti sòti. Yeah. M ap soufri lontan nan yon relasyon. Mwen pa jwenn yon moun ki ka konprann mwen. Chak lè pou mwen renmen, se mwen k toujou ap kriye. Gen lè se sèl mwen lanmou pi maltrete. Mwen pran desizyon pou m pa t janm damou. Mwen te jwenn yon moun, mwen te fè l konfyans. Li di m li te fyè, li pran wout li ale. Li voye m jete tankou son bwa kale. Mwen vin gen kè di pou te sa li ye. Kèk sonje pou mwen. Mesye dam y ap dyaloge. Bèl pawòl ap tonbe. Yo pa konnen si se lekòl yo ye. Ret gade tout videyo a. Pa ale non. Yon lanmou, genlè lanmou sa pa bon pou mwen tou. Soufri twòp atò, mwen soufri twòp. Kèt mesye, gade bèl ti Betty kote kanpe, wè, wè, rive sou ti Betty sa. Misye li menm, li wè bèl ti dam lan kanpe nan rebò mi an, li bezwen al koutize fanm lan. L ap rive sou fanm lan an gran jan. Mwen vle damou ankò, baby. Jan lanmou mechan. Si w t ale yon lòt jou, mwen t ap kite. M pa konn si sa bon pwoblèm pou w si m ankouraje w. Non, sa pa bon pwoblèm. Sa va, sa va, just. Ou ka jis di m kijan w ye? Non pa m se Nathanie. Mwen se Michael. Yes. Misye li menm, l ap met may pou l wè si l te ka konvenk ti dam lan, pandan mennaj ti dam lan poko vini. Misye ap met pawòl sou ti manzè pou wè si l a pran nimewo li. Ou te gon pwojè kounya w efase. Gen lè sa w t ap di m yo pa t verite. Mwen te gen yon rèv pou m pa janm lage m nan chemen. Se tande m tande w ap viv nan sere. Ki non met pou ou? Ou pa met madanm oubyen mennaj ou. Lanmou sa gen danje wi. Lanmou sa san pitye wi. Epi, epi. Yo, sa k gen la bòs? Ok. Yo. Epi konpa. Oh bebe, tout jou m renmen se bagay sa yo fè m. M pa renmen sa non. Ou wè, men apre sa, m fè yon ti bebe. Non, pa enkyete w. Yon enfòmasyon m t ap mande de sa. M te pral mande w kote kay ou ye. Sa pa di tou anyen de sa ki pa mande m enfòmasyon. Se gen yon bagay pou di. M te toujou nan moun tann nan pou bagay sa. Epi la epi se li a sa epi sa epi fè sa pa rive li epi wè l t ap pale avè m bagay sa. L ap mande m enfòmasyon sou bagay li. Mwen di w menm, ou pa kwè nan madanm ou menm. Si madanm ou di l renmen w, ou kwè nan madanm ou, madanm ou kwè nan ou menm. Epi jis poutèt sa enfòmasyon m t ap mande w pou l kite deja. Ou pa kwè nan madanm ou? Enben mesye, m pa t konnen, enben eskize m. Epi ou menm w ap byen pase. Ou pran ti kè m pou yon jwèt. E sèt fwa si m pa nan jwèt. Ou san konsyans epi ou mechan. Genlè ou menm.